Anpil jounalis avèk moun sou entènèt la te bezwen konnen opinyon pastè Grégory sou kanal la epi konbyen kòb l ap bay pou kanal la. Pastè Grégory resi reponn yo. Ann al tande sa li di. M vle pran tan pou mwen felisite I want to take the time travay sa ki kòmanse. to congratulate the work that has started. M ta renmen, m ta renmen de Ayisyen, ban m di sa, Let me say it this pou way. mwen menm, For myself, frères et sœurs sa yo those brothers and sisters ki kòmanse fè travay sa a Wanament, who started the work in Wanament, ki kòmanse, ki mete men pou fini kanal sa a Wanament, who put the hand to the plow to finish that work in pou Wanament, mwen yo se des Amos. For me, they are Amoses. E m ta renmen nou fè yon kanpe nan tout kanpis nou yo atravè lemond. And I'd like M for ta us to renmen nou stand in all the kanpe campuses. Nan minit sa I a, want un peu partout à travers le monde. us all to Ann nou stand ba all yo around yon the bèl world. Let's give them aplodisman a standing ovation. Pou yon bèl inisyativ. For a beautiful initiative. Ce sont des Amos. They are Amoses. Ce sont des Amos. They are Amoses. Ce sont des Amos. They are Amoses. Amos sa yo, Those Amoses, nou aplodi nou. we Selon la logique de l'équité, according to the logic of equity, se pa equity, sèlman grenn kanal sa m ta dwe bati. That shouldn't be the only M ta canal dwe that I bati build. lòt kanal ankò. I should be building more, much more canals. Paske ou menm ou sou 11. Because you're on your 11th one. Mwen menm m sou premye. I'm just on my first. Nou gen yon trete ke nou te siyen avèk Repiblik Dominikèn an 1929. We had a treaty that we signed with the DR in 1929. Byen ke trete sa te plis baze sou delimitasyon fwontyè la, Although it was based on the men limitation of the, gen yon of the borders, atik espesifikman ki pale de izaj dlo. There is a specific article that talk about the usage of water sou fwontyè la. On the border. E nan atik 10, And in Article 10, nan atik 10, youn nan bagay ke l di, se ke youn nan eta yo pa kapab modifye, ebyen, modifye, kòman m te kapab di sa, le cours naturel de la rivière. And that article Sa vle di, talks about kous ke l pran, nou, ou pa kapab modifye kous la, ou pa kapab devye li. That course of the river cannot be modified by either country. You cannot modify it or change it. Ah, men se te deja etabli. Now, having that been established already, Nan yon reyinyon ki te genyen ant Repiblik Dominikèn e Ayiti. In a meeting there was held between Okay. Haiti and the Dominican Le Republic, 27 mai 2021, May 27th, ke pwojè sa, 1921, that project, li p ap devye, li p ap devye dlo a oubyen kous ke dlo a pran. It would not change the course or Donk, the se te flow deja of the river. Dakò. Now, it was an agreement. Pa la, nan yon travay bilateral ant Ayiti e Repiblik Dominikèn, toulède te dakò ke sa pa t ap afekte. In a bilateral agreement that was done between the two countries that this course Ceci would not étant be dit, deviated. Now, that being c'était said, clair ke nan trete sa, it was clear in that ke treaty toulède peyi yo genyen plen dwa pou yo itilize l, pou yo itilize l, pou yo itilize dlo a oubyen rivyè la nan teritwa yo. That both countries had the right to So, manage that river an on their konklizyon, territory. In conclusion, peyi d Ayiti, the nation of Haiti, au regard du droit international in regards to the et au international regard law, de trete ki egziste deja, and in regards to the treaties e that were sa written la already, lojik imèn dikte, and what human logic peyi dictates, d Ayiti gen tout dwa l. Haiti has all its rights. Agrikiltè nan Wanament yo gen tout dwa yo. The agricultures in Moun Wanament k ap have all travay the sou rights. kanal la gen tout dwa yo. The workers of the canal have Pou all yo the fè sa y ap rights fè a, to do what they're doing, lojikman logically e speaking, jiridikman. and legally speaking. Èske sa va di? Legally speaking, Rivyè Masak li pa rivyè Repiblik Dominikèn. The Massacre River, it does not belong to the Dominican Republic. Atitid The attitude ke frè e sè sa yo egzibe that these brothers and sisters have exhibited Wanament, in Wanament, se presizeman sa nou bezwen tout kote nan peyi d Ayiti. That's precisely what we need all around Haiti. Se presizeman sa nou bezwen. That's precisely what we need. Gon kote nou rive, There's a point we will get to. Nou bezwen di si kominote entènasyonal p ap ede, We will say international si community, if they're boujwa not p ap gonna help, ede, if the bourgeois won't politisyen help, p ap ede, if the politicians won't nou help, menm n ap fè sa nou kapab pou nou konstwi peyi nou. We will do whatever we can to build our country. River that would canal Genyen that dè we're building. Dominiken ki dwe sipèvize sa k ap pase pou l wè kòman l afekte yo. But just like that, there are Dominicans that Fò must gen dè supervise what we're Ayisyen doing. tou ki ka sipèvize 11 kanal pa yo a, Just the pou l same konnen way, kòman li menm l ap afekte nou tou. There must be Haitian representatives that supervise their 11 canals, how it will Donk, affect us too. lòske w gen yon resous So when you have a common ki pataje resource a de, that is shared between two countries, responsabilite yo their responsibilities pa kapab inilateral. Could not be unilateral. Yo bezwen bilateral. Pran pil prekosyon pou sa nou kòmanse a pou nou fini l. Let's all be cautious of what we've started to complete Ann it. asire nou ke nou fini. Let's be sure that we've completed. Li trè fasil nan yon moman emosyonèl, flanbe emosyonèl, epi tout moun ap pale. It's very easy while we're all inflamed emotionally Men for everybody to nou be kòmanse emotion. yon travay Emotionally kote speaking. non sèlman zye peyi a sou li, zye dyaspora ayisyèn nan sou li, men zye tout kominote entènasyonal la, lemonn antye sou li. We're in a situation where all eyes are on Donk, the country, ann asire internationally, nou ke nou nationally. fini Let's be sure that we complete sa nou kòmanse a. what we've started. Nou pa vle fè yon pakèt bwi pou nou pa fini. We don't want to make a lot of noise and not Donk, finish. nan sans sa, So in that sense, mwen te pale avèk youn nan òganizatè mouvman Kanal la. I spoke to one of the organizers of the movement of the canal. E m te felisite yo pou travay ke y ap fè, And I congratulated them pou on the work they're inisyativ doing ke yo pran. and for the initiative they took. E nou te di ke n ap priye avèk yo. And we said we would stand in prayer with them. E n ap kanpe avèk yo. And we would stand with them. Donk, nou konnen pandan semèn ki pase yo, We know in the weeks past, anpil endividi gentan bay kontribisyon yo, many individuals had given their contributions. Anpil legliz bay kontribisyon Many yo. churches have given their Donk, yè swa, lè m contributions. te pale avèk yo, Last night when I spoke with them, nou te di kontribisyon Shekinah Tabernacle de Gloire ap vini semèn sa. We say the contribution of Shekinah Tabernacle of Glory was Nou gen dwa pou n konstwi. We have the right to build. Nou bezwen kontinye konstwi. We need to continue to build. Nou bezwen make sure nou konstwi byen. We need to make sure we build San ke nou well pa mete pèsòn an danje. without putting anyone's life in E nou danger. bezwen asire nou ke nou fini sa nou kòmanse konstwi. And we need to be sure we finish what we started to build. Donk, Si w vle ede avèk kanal la, ou ka Zelle oubyen Cash App Mara.